Bonjou tout moun! Bon vandredi Misi Dye ansanm avèk nou. Kòman nou ye? Maten an m pral fè yon ti revizyon sou liv sa ki ekri pa Robert Kiyosaki, mesye ki ekri anpil liv nan liy Père riche, Père pauvre. Liv sa ke m pral revize a se Cash Flow Quadrant de Père riche, Père pauvre. Père riche te konn di otè a, ou p ap janm kapab gen vrè freedom, vrè libète, san financial freedom, san libète finansyè. Li di otè a konsa, libète kapab free, men li gen yon pri a peye. Ki moun k ap peye pou gen libète finansyè sa? Kesyon m pou ou maten an pou poze tèt ou kesyon an, se si pou jwenn libète finansyè sa, se ki moun k ap peye pou li? Si w se yon moun ki ta renmen genyen libète finansyè sa, si w ta renmen lib finansyèman, liv sa se pou ou otè a te ekri l. Liv sa se pou ou otè a bay referans sa yo. Gen yon pakèt liv sou libète finansyè de otè a, Père riche, Père pauvre, ki gen yon pakèt liv nan liy nan. Ou kapab pran yo nan libreri, ou kapab achte. M ap gen pou m revize yo plizyè pou nou menm. Men, vrèman, travay ki pou fèt la, se ou menm ki pou pran tan w pou li liv la. Paske liv la gen anpil paj, m p ap janm kapab di w mo pa mo kisa ke l di. M kapab fè yon brèf detay de sa ke li di a. Selon Robert Kiyosaki, Père riche Cash Flow Quadrant se yon gid a libète finansyè. Kòmanse a poze tèt ou kesyon kisa oubyen ki plan objektif lavi w? What is your life's goal? Kisa w bezwen nan lavi? Chache wout ou, chache chemen pa w la. Finding your path. Si w vle pran kontwòl de sa w ap fè jodi a pou chanje destine w, pou chanje desten w, pou chanje lavi w finansyèman, liv sa se pou ou. Otè a pale de papa l, vrè papa l la, ki te yon moun ki te gen anpil degre edikasyon skolè, men ki te pòv mantal e ki te pòv nan pòch. E lòt papa, se te papa bon zanmi l lan, se li menm ki te yon moun ki pa t menm fini high school, sa nou rele filozòf an Ayiti a. Li pa t menm fin fè klas sa yo, klas segondè li. Li pa t fini, li te yon drop out. Li te yon drop out, men ki te vrèman rich. Pa sèlman nan lespri l, men finansyèman. Ki te gen moun k ap travay ak li, paske l te trè edike finansyè, literati. So, li te yon moun ki pa t gen yon gran edikasyon lekòl, men finansyèman, li te rich. Ni nan may li, ni nan pòch li. Ki diferan avèk papa pòv li a, te gen tout degre l te genyen yo, li te gen tout edikasyon l te genyen yo, epi li t ap travay ak gouvènman an, men l te toujou pa gen lajan, li te toujou pa t gen tan. Sa l te konn ansenye otè a, se ale lekòl, fè bon grade, gen bon grades, fè mwayèn, epi chache yon travay ki gen benefis, ki ba w sekirite. Well paid employee, tankou chèche travay kòm doktè, avoka, enjenyè, gwo metye yo. Pou li, Li te genyen yon steady paycheck menm jan ak li. Se sa ke papa pòv la te ansenye l. E poutan papa rich la li menm, ki te papa zanmi l lan, li aprann li ale lekòl pou fè biznis, pou l te kapab vini yon gwo siksè nan biznis li, pou l te kapab genyen fòtin. Olye pou se li menm ki pou t ap travay pou lajan, li ansenye l pou l fè biznis kote ke lajan l ap travay pou li. Liv sa a ap ede w mantalman, emosyonèlman, edikasyonèlman epi finansyèman. Sa k fè anpil moun pa gen lajan, se paske edikasyon yo pa fèt sou literati finansyè. Liv sa, li divize an twa pati. Premyè pati a, li esplike diferans ki genyen de kat quadrant yo. Dezyèm pati a, se de pèsonèl chanjman. Chanjman pèsonèl finansyè. E twazyèm pati a eksplike kòman pou fè siksè lè w nan bò dwat nan cash flow quadrant lan. Ki vle di nan cash flow quadrant lan, otè a divize l an kat pati. Ki se premyè la se E, E, I, employee. Dezyèm nan nan bò goch la, ki se small business oubyen self-employed. Pou moun k ap viv Etazini, w ap konprann sa ke m ap di a. Yon moun ki gen yon sèl small business oubyen yon moun ki ap travay kòm yon self-employed ki gen yon 1099. Dezyèm bò a, ki se B pou business, e dènye a ki se I pou investor, I pou moun ki envesti. Otè a eksplike, chak moun ou ka fè lajan nan toule kat quadrant yo. Ou ka vin rich nan toule kat quadrant yo. Ou ka rete pòv tou nan toule kat quadrant yo. Chak quadrant yo pa egal ego. Lè w nan youn nan quadrant yo, pa nesesèman vle di, pa nesesèman garanti siksè finansyè w. Sa k ap fè diferans lan, se lè w konnen diferan quadrant yo. Kòman w ap itilize yo. Lè w konnen diferan quadrant yo, ou itilize l pou avantaj ou. Papa pòv li te gen tout edikasyon l te genyen yo. Edikasyon eskolè, degre. Li fè tout lavi l ap travay pou lajan. Epi li pa t janm rive gen lajan vre. Li fè tout lavi l nan yon djòb gouvènman l ap travay pou lajan, men l pa t janm rive gen lajan vre. Pandansetan, papa rich la, ki pa t menm rive lwen lekòl, li te gen libète finansyè. Kote l te gen lajan, li t ap byen viv e l te gen moun k ap travay pou li e moun li ansenye moun kòman pou moun fè lajan tou. Ke yon moun ki pa t menm rive lwen lekòl, li te genyen libète finansyè li. Kote lajan te travay pou li, olye de li menm ki t ap travay pou lajan, olye de li menm ki te kapab fè menm jan avèk pè pòv, fè tout vi l travay nan djòb gouvènman, epi ki pa janm gen kòb, k ap kouri dèyè lajan, k ap travay kouri dèyè lajan, ki pa janm gen lajan an vre, ki mouri pòv. Ke ki diferan de pè rich ki pa t rive twò lwen lekòl epi ki vin vrèman genyen yon successful life akoz de mind li, brain li, ke l te fè travay, kote ke li te fè lajan l travay pou li olye de li menm ki t ap travay pou lajan. Otè a eksplike toule kat diferans yo, lè yon moun ou se yon employee, lè ou se yon small business owner, e lè ou se yon biznis nòmal, e lè ou se yon investor. Ou kapab fè toule kat alafwa, men se ou menm ki pou konnen ki kote ou kanpe. Li eksplike kòman gen moun ki travay plis, konsa tou gen moun ki travay mwens. Travay plis pa vle di w ap fè plis kòb. Gen moun ki travay mwens, ki fè plis lajan ke yon moun ki travay plis. Konsa tou gen moun k ap travay plis la, li peye plis nan taks ke yon moun ki travay mwens, ki gen biznis li oubyen ki se yon envestè ki kite lajan l travay pou li, kote ke li kapab vini genyen sa k rele financial freedom nan. Li mande w pou poze tèt ou kesyon, poukisa enpe envestè make money avèk mwens risk, ou pandansetan gen lòt envestè ki just break even? Poukisa gen employee ki ale from job to job, pandansetan gen moun ki quit job yo epi tou y al bati yon business empire? Kisa chif endistriyèl la nan ansyen tan te enfòme nou? Li di diferans lan, moun rich yo ansenye pitit yo yon diferan bagay de moun pòv yo. Moun pòv yo kwè nan edikasyon, kwè nan gen yon degre, pandansetan moun rich yo, yo kwè nan edikasyon an wi, men yo plis kwè nan biznis, nan envèsti pou yo bati richès e pou yo kite richès, richès pou pitit an pitit yo. Nan yon lòt fwa, m a vini avèk enpe de liv la paske m pa vle pou odyo a twò long. Mèsi pou ekout nou. Bon vandredi, se te Missy J ansanm avèk nou. Ale nan libreri bò lakay ou a, chèche liv sa. Sitou link kote Pè rich, Pè pòv la gen yon pakèt liv, li gen liv pou timoun, li gen yon pakèt liv, li gen liv, li montre w kote elèv ki te lekòl ki konn fè A ap travay pou elèv ki te lekòl ki te konn fè C. Se yon zafè de mindset li ye, ki kote w kanpe, ki pa nan degre ke moun nan posede. Bon vandredi, mèsi pou ekout nou. A la pwochèn.